Gon peyi ki pral atake yon peyi. Louko, ekri sa. Gon peyi ki pral atake yon peyi. E konsa, ou pral wè nan. Lova Toussaint te gentan fè deklarasyon n, li te fè konnen ke nan ane 2026 lan, yon peyi pral atake yon lòt peyi. E vrèman vre, li fèt vre. Jan w ap gade kote m nan la a, sa se, yo ta fè konnen ke se lame ameriken ki antre nan peyi Venezyela pou y al pran prezidan Venezyela a ki se Maduro. Yo menm fè konnen ke yo gentan antre avèk li nan peyi Tonton Sam. Men, lame a fè anpil dega nan peyi Venezyela. Anpil dega fèt. M ap gade videyo maten an la, m p ap ba w manti, se tèt chaje. Wi, anpil, anpil bagay pèdi nan peyi Venezyela. Bon, kòm se 2 gwo nèg k ap goumen, mwen pa ka di anyen nan sa. Men sof ke, bagay yo pa bèl ditou. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a. Pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. An nou swiv ti bout videyo kòman bagay yo te nan Venezyela epi pou nou antre nan deklarasyon Lova Toussaint an. Gad sa avè m. Will Haiti Info. Mira, pero ven acá, no se metan para acá, no sabemos qué hay ahí que se queda cuidado. Gon peyi ki pral atake yon peyi. Louko, ekri sa. Gon peyi ki pral atake yon peyi. E konsa, ou pral wè nan mwa, nan premye, dezyèm mwa ane a, konsa sa ap fèt. Gon peyi ki pral atake yon peyi. Peyi ap kòmanse, ane ap kòmanse avèk yon konfli. Nou gon pwofesi ke nou lage nan lari a, ki eksplike E li gen yon pati nasyonal e entènasyonal ladann. Mentnan, se moun ki pi entèlijan yo k ap konprann. Louko! 2026 la, se l'année du cheval de feu. S on sik ki ouvè pandan 9 an. 2026 k ap antre a, s on sik k ap ouvè pandan 9 an. E lè w fè la théosophique de l'année, li ba w le chiffre 1. Louko ekout, m t ap tande w avèk enterè talè a, w ap pale de sa k ta dwe fèt. Louko, sa k pou fèt la fèt deja. Li fèt o pwen de vi eterik. Mentnan, nou lèzimen n ap tann pou l materyalize.